Men pwoblèm mwen, se pwoblèm peyi a. Ki pwoblèm peyi a genyen, de ton point de vue? Ah, monchè, li difisilman pou kalifye li. Men m toujou di Ayiti se yon gwo, gwo brikabrak e ki toujou jere pa yon asosyasyon de malfetè, de Duvalier à nos jours. Se sa l ye. Karakteristik yon brikabrak, ou pa janm konn sa w gen ladan. Èske sa vle di, èske sa vle di. Tout bagay pèlmèl. Èske sa vle di lè w te nan gouvènman ou te nan afè brikabrak la tou? Non men ladan nou tout ye ladan w ye la wi. Nou tout ladan nan brikabrak. Mande w sa leta ayisyen ye, ou pa konnen. Tout la ap di yo vòlè, vòlè nan peyi Dayiti. Ou pa konn sa yo pran. Wi. Ou pa konn sa yo pran. Ann pran sa yo rele pak veyikil leta. Bon, se leta k achte plis machin. Donk, oubyen ou ta gen rapò de la Cour supérieure des comptes ki di, bon, men kantite machin nou vann chak ane. Pa vre? Paske ou gen dwa sa. Ou gen dwa sa. Oubyen se pou ou ta al sou yon tèren de 20 kawo, omwen ou jwenn tout machin leta yo. Bon, m ba w defi pou di m kot machin yo fè. E yo toujou ap achte. Yo toujou ap achte. Men se sa k gwo gwo brikabrak la wi. Ou gen dwa rive nan yon brikabrak ou mande si gen tèl aparèy la, òdinatè. Òdinatè a la anba bwat. Misye ap chache. Wi. L ap chache. Se chèz pa w. Ou di men la. Epi l ba w yon ti resi, li di w bon, ou bay yon ti kòb ou ale, se sa k Ayiti a wi. Epi asosyasyon de malfetè, se de Duvalier à nos jours. Se sa k fè pa kab gen jistis wi. M tande n ap pale de jistis. Pa konprann ke nèg ki ap voye arete yo gen pwoblèm a nèg ki sot fè kòb yo non. Yo di yo fenk kanpe la. Ou konprann, ban m fè pa m nan. Tout manda ou tande yo se sa l ye, yo di bon, sot fè 5 an la ou menm ou fè pa w, kite m fè pa m. Lò nèg la di w li vle fè 1 an o pouvwa, poukisa? Se pa pou ranje. Fè, non, pa ditou. Pa ditou, ditou. Dayè se menm kliyantèl la. Pran Duvalier jiska jodi a, les cadres de la République, des ministères qui échoué, ce sont les mêmes. E se sa k fè w wè bagay la repwodui mentnan avèk une certaine régularité. Se pwoblèm. Ou konprann? Dezyèmman, mentnan sa k ap fèt yo, sa fè mal. Piske lè yon moun ap mande jistis, e sitou nan jistis, nan pwoblèm de fon, la dilapidation de biens pèp la. Lè w di byen Leta, se kòmsi m ta di w moun yo pa konprann ki la Leta se jere l ap jere pou pèp la. Men, jodi a, m pase nan lari a kòmsi de rien n'était, popilasyon an pa santi l konsène. N ap pale de milya de dola, popilasyon an pa santi l konsène, paske Leta ayisyen pa janm nan kotidyen pèp la. Paske nou sot fè kèlke jou la san prezidan, peyi a te trankil. Lane dènyè, nou fè plis ke 1 an san paleman, peyi a trankil. Ou wè, tank w ap mete aparèy Leta, w ap mete moun nan Leta, ou wè peyi a gen pwoblèm. Men pwoblèm nan se antre yo. Sa fè plis, sa fè mwens, eksetera. Gang nan gen pwoblèm antre yo. Se de gang. Ou konprann? Men lò Danton ap fè travay sa a, dayè, kondisyon yo pa reyini. Paske si Danton kòmanse arete vòlè, si l te kòmanse nan palè, menm si l te mal arete lòt moun apre yo, li te arete yo nèt wi. Se sa fè gen lè m te mande prezidan Martelly djòb ULCC. Sèl djòb m te mande l. M te manke jwenn djòb sa a. Ou konprann? Men lè w jwenn djòb konsa, ou ta gen dwa travay menm jan a Danton wi. Men se pa lakay ou, pa bezwen biwo. Men kibò pou w kòmanse travay la? Ou pa al kòmanse l sou swadizan moun ki pa nan, ou kòmanse l nan antouraj prezidan. Bon, palè a t ap vid. Ou bay l, kisa? Palè a t ap vid. E nan sa w ye la? Haïti Débat. Ann di Privè pral ale semèn pwochèn, de 14 pou 15. Se yon lòt gwoup k ap vini, kounye a ou pral tande yo di w arete nèg ki te avèk Privè nan palè, bagay, eksetera. Lè sa nèg ap. Alò nèg yo p ap fè kòb la? Kouman w ta fè pa fè kòb? Dayè se tout pwojè kanpe. Ni sa k te byen kòmanse, mal kòmanse, tout kòb, pa gen kòb nan Leta. Kòb jele. Se sèl bagay ki nan tèt Privè, pa gen kòb nan Leta. Depi premye jou a. Men kiyès ki t ap, yo te bay lòd siveye kòb la? Se te Privè. Palman. Non, wi, jisteman. Senatè de la Repiblik. Wi, palman. Sa vle di kòb la se ou k ap veye l. Prezidan de la komisyon finans o Sena. Alò ou gen yon responsablite espesifik pou rann kont dirèkteman de sa gouvènman ap fè kòb la. Ke yon gouvènman vòlè sa pa enterese m, ap toujou gen vòlè. Se palman ki pou fè travay li, se Kou sipèryè dè kont ki pou fè travay li, se lajistis ki pou fè travay li. Vòlè, koripsyon, li ineran a la sosyete. Se pou sa yo mete kont pouvwa yo. E lè palman e vòlè ki gen ladann tou. Men jisteman, se nan amalgam sa w ye. Paske isi palman se nan ke pwolonjman de palè depi yon sèten tan. Dayè chak nèg pran pa yo. Lò, gen de bagay ou tande k di nan palman e chantaj. Se pou w ka regle, nèg la vin di, ah, monchè, m ap regle sa, monchè, men sa w te bezwen al di sa nan Scoop. Epi w regle sa. Gen se bagay-la, biten-an ki mal separe, ki mal distribiye. Ki fè zen pete. Ki fè zen pete. Men, mentnan, m twouve, se ta de bòn gè, e jodi-a, sèl jan pou Ayiti sòti, fòk gen verite ki fèt sou krim ekonomik, krim finansye, de Duvalier à nos jours. Sou Apre 2004. Eskize, pandan w di zen pete a, m ta vle di zen pete ant enteryè ak kesti. Ou mèt kontinye. Nou fè premye egzèsis avèk Paul Denis, la komisyon ke Paul Denis t ap prezide. Men lè sa ankò, li te bay enpresyon se yon bagay n ap fè kont Lavalas. Paske nou ranplase Lavalas, n ap fè pèsekisyon. Alò, c'était de bonne guerre. Jodi a, n ap refè menm egzèsis la ankò. Se yon bagay n ap fè kont Tèt Kale. Se sa k fè m di kondisyon pa reyini pou yon bagay serye konsa. Men mentnan, batay nou fè nou menm, nou di, si n fè l de Duvalier à nos jours, donk kounye a yo pa kapab di se yon bagay w ap fè ni kont Lavalas, ni kont verite, ni kont Tèt Kale. Piske nou pran epòk kote nou tout prezan, nou konn sa k fèt. Epi mentnan, ou pran de moun ki aparamman net avèk, ki moun fè konfyans ke komisyon dankèt seryez k ap fè limyè sou kesyon sa yo. Men mentnan, ou pa t ap jwenn anpil nèg vin nan Scoop, wi, si ou fè l de Duvalier à nos jours. Sa k fè sa? A, monchè. Hein? Sa k fè sa? Epi tout nèg jete yo. Depi ou fè de Duvalier, sa. Ou fè yon komisyon dankèt sou krim ekonomik e finansye. Pa gen anpil moun pou al radyo nan Karayib ankò. Se yon spaghetti bagay la ye. Wi. Tout moun yo te. Pwoblèm nan te tou rezoud, wi. Bon, pa pèsonn pa dakò kesyon sa. Yo vle pou fè l, yon lè yo fè l kont Lavalas. Men kont Lavalas, ou konn kouman sa pase. Wi, wi. Jodi a se kont Sweet Micky, lòt semèn se pral kont ekip Privert la. Ou konprann? Men sa pa kab ba w rezilta. Li p ap ba w rezilta. Lè w fini, lòt aspè li genyen, se ke se sèl fason ou ka demantle moralman Jovenel, ki gen eritaj lou. Ou pa konprann? M ap tande w, m ka eseye konprann. Se yon fason enteresant kanmenm pou demantle l moralman. E lè w atake, Paske se li ki pote. Lè w atake PHTK. Wi, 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 wi. Wi, non, se nòmal, e politik y ap fè. Wi, non, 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 se esplike m ap esplike. Wi, se sa, wi. Ou konprann? Alò, se sèl sa ladan ou ka konprann. Wi. Men mentnan k pa pral twò lwen, se sa k fè m pase la, mwen di, mwen m vle di nèg yo, lè m fin wè travay komisyon an, m te kont bagay sa, se pa paske m kont verifikasyon non. Men jan l te monte, objektif li, m te wè se yon komisyon deliminasyon. Men nèg yo lach, yo pa rive a di kareman n elimine Jovenel, n elimine lòt. Yo pa elimine l. Se de lach. Bon, yo pa elimine l kanmenm. Non, yo pa, lach pou lach, men yo pa elimine l. Men, ann rete nan rapò la. Se zonbi k vote. Ann retire zonbi yo. Jodi a, kiyès ki pral fè eleksyon? Gouvènman ki kont Jovenel. Hein, yon CEP ki, bon, ou poko ka fin konprann sa l ap fè. Donk, pwoblèm Jovenel la vin rezoud. Paske si l pa gen moun ki vote l, e jodi a l pa gen okenn aparèy nan men l, li pa gen Leta nan men l, ann fè eleksyon, n tou elimine l. Men eleksyon ap fèt, wi. Non, non, paske jiskaprezan moun yo pa dakò pou Jovenel al nan eleksyon. Non, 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 yo pa dakò, non. Pa gen moun ki pa dakò. Yo di fòk, non sèlman sa, gen moun ki mande arete Jovenel. Bon, yo te, gen kandida, gen moun nan G8 la. Non, non, yo te mande fè l deja depi lontan. Wi, wi. Men, bagay Jovenel la, si w gade sa moun yo ap di, nou rete nan lojik, se ke li fasil. Fè pèp la elimine l ozin. Piske pifò vòt yo te vòt zonbi, ki aritmetikman, se absidite. Se absidite. Pifò vòt la se vòt zonbi, se absidite li ye. Men yo pa di Jovenel, non. Yo di pifò vòt la se zonbi. Enben, wi, men jodi a m tande tout moun yo. Men sèl fason pou nou rezoud pwoblèm nan, ann kite eleksyon an fèt, paske misye pa gen moun, yo p ap vote l, epi mentnan, tout bagay regle. Men si misye gen moun, li pral pwouve ke l gen moun. Non, men kounye a, se eleksyon ki pou ta fèt. Eleksyon ap fèt. Misye ap pèdi paske l pa gen moun. Oh, non. Zonbi yo, yo pral wè pou kiyès zonbi yo te ye. Si se pou li oubyen si se pou lòt moun, sa w ap di m la, Gabriel. Non, men m pa wè gen pwoblèm ankò. Paske pwoblèm nan, se ke nou di, bon, tout, alò, m pa vle moun di ke eleksyon an pa gen pwoblèm. Defayans yo, se defayans sistèm nan. E komisyon de verifikasyon, devalyasyon an, li pa vini avèk okenn nouvote, apa bay kesyon zonbi a. Nou tout di l la sou Scoop deja. Hein? Nou tout montre fay yo. E nou tout fè de pwopozisyon deja, de rekòmandasyon, kòman gradyèlman ou ka rezoud pwoblèm sa a. Hein? Se sèl zonbi a nou pa t konnen pou nou te mete. Bon, nèg yo vini avèk zonbi a, mwen di pa bloke peyi ankò, paske pèsonn pa kab viv la jodi a. Sèl moun ki gen kòb nan men yo jodi a, se depite, se senatè, se nèg ki nan palè yo. Hein? Pèsonn pa gen kòb nan men yo. Donk, mentnan, fò n libere peyi a. Hein? Fòk nou fè eleksyon. Fòk nou fè eleksyon. Se la solution du moindre mal pou nou chèche. La solution du moindre mal. Donk, kòman w vle ke mentnan, yon gouvènman ki vin la, dayè, prezidan Privert pa gen okenn lejitimite ankò. 14 me pase. E se la pwoblèm palman an. Paske kesyon 120 jou la, pa t gen okenn sans. Se si ou te fè pwosesis elektoral la te angaje, menm si l te ale odela de 14 me. Non, ou ta gen dwa menm ale odela de 120 jou, piske pwosesis la an kou. Ò, sèl manda misye te genyen, sèl misyon li genyen, se te fè eleksyon, ke l angaje l pou l te fè eleksyon pou le 14 me gen prezidan de la Repiblik ki eli. Li pa fè l, manda l fini. Manda nèg Jean Charles fini. Paske l angaje l devan palman an. Pou l te fè eleksyon. Pou l te fè eleksyon. Men mentnan kounye a, an tèm de konpwomi, m gen dwa di, al chèche yon lòt gouvènman oubyen kite gouvènman nèg Jean Charles la fini avèk pwosesis la. An verite, m t ap opte pou ke nèg Jean Charles fini avèk pwosesis la, òganize dezyèm tou la. Men kounye a, nou prèske pa nan fin a pwosesis, se sanse reprann. Bon. Daprè rekòmandasyon. Kòman w pral fè? Non, men tout moun. Haïti Débat. Reprann, y ap reprann. Y ap reprann. Kòman w pral fè? Kijan? Kandida ap vin enskri? Kòman kandida ap vin enskri a? Wi, kandida tout nèg yo. Non, men pou kandida vin enskri, mentnan se table rase. E sa, wi. Men se sa komisyon an rekòmande. Table rase pou lè prezidansyèl. Men kòman w pral fè l? Kiyès ki pral dekrete l? Paske moun ki la yo pa gen lejitimite. Non, non, Gaby. Non. Kisa w vle di la? Sa w vle di la? Èske, sou ki baz Privert pral di ke l ap fè table rase? Ki pa Privert, non? Y ap al remèt li bay Konsèy Elektoral la. Men Konsèy Elektoral la, li pa gen anyen a vwa avèk sa. Le Konsèy Elektoral, li liye a yon akò pou l fè dezyèm tou. Men dezyèm tou a, yo di y ap fè la, wi. Non, men dezyèm tou la, yo konn kiyès ki pou dezyèm tou la. Ah non, non, Gabriel, monchè. Non, ekoute, Gary, non. Ou vle di fò ou krache sou rapò komisyon an, Gabriel? Non, Gabriel. Ou vle di fò ou krache sou rapò komisyon an? E men se li k kawo a, wi. Ah, Gabriel. Non, men Gary, Gary, ou pral fè eleksyon avèk kiyès? Se pa mwen ki pral fè eleksyon, non. Eleksyon pral fèt. Avèk kiyès? Avèk kandida a la prizidans yo. Tout kandida yo, wi. Ki tout kandida? Tout sa k vle yo nan 54 ki te genyen an. Jude, tann mwen. Antouka, pa avantire twòp paske Jovenel prale. Non, se pa sa m di w. Ah wi, men kite m di w. 53 kandida. Tann, non, non, tann, tann. Non, non, paske, non, non, non. Jude, Jovenel, men konte menm pou wè. Jude, Jovenel, Moïse Jean Charles. Ok? Sa fè 3. Maryse prale. Sa fè 4. Ok? E m poko konnen si pou C1, pou lòt moun yo, yo pral enskri, CEP ap enskri kalandriye moun ki vini yo, epi baton. E Louko Désir prale. Wi, nou pase Louko, Louko prale. Non, men kòman? Tann, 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 tann. Kounye a, si. E mwen, ou dwa ale tou, wi. Non, non, m pa t nan eleksyon, si m te nan eleksyon, m t ap ale, wi. Bon, kòman Louko prale a? Louko, lidè 54 la, Louko. Bon, Louko di e li k te genyen, nou gen son an. Non, Louko e jwe l t ap jwe. Non, non, non. Ah, non, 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 son an serye. Non, se yon kandida, non, non. Kandida la peye, l enskri, yo fè foto pou li, moun vote l. Gen 591 moun ki vote l. Ou kwè ou pa ta di yon moun ka ba yon lòt moun plas li? Hein? On moun ta ba yon lòt moun plas li. Ah, an, kisa w di? On moun ba yon lòt moun plas li. Sa vle di, fò Louko bay plas li? Gary, non, si l vle, presedan, se sa yon move presedan. Ou vle fè eleksyon, dezyèm tou avèk 5 moun, avèk 8 moun. Li rete kòm prezidan. Ou p ap janm gen eleksyon ankò nan peyi sa. Non, non, se pa sa non yo di. Se pa sa non yo di. E pa dezyèm tou non k ap fèt. Oh. An ou genlè konprann e dezyèm tou. Kisa k pral fèt? Premye tou pral fèt. Premye tou pral fèt. Non, e pa vre. Sa pa kab fèt. Oh, oh, ah, monchè. Se kawo total. Gade, pa t gen, pa t gen premye tou. Pou yo di premye tou a e zonbi. E men non, se sa k fè m di yo, m vin nan scoop pou m di elimine zonbi yo, nou tou elimine Jovenel. Kit nou mèt al nan dezyèm tou avè l paske l ap pèdi. Paske se zonbi k vote l, ò kounye a zonbi p ap ka vote. E pa vre? Piske nou gen gouvènman nou, nou gen CEP nou, nou gen tout bagay, zonbi p ap ka vote. Donk misye tou pèdi. Enben mentnan, an nou rakousi. An rakousi, fè dezyèm tou a kiyès? Men dezyèm tou a se jij Jovenel li ye wi. Enben, e tou ou menm? Non, e tou ou menm jij Jovenel la. Moun ki pa vle Jovenel yo, kò yo gonfle dèyè Jude. E 27 desanm, si Jude pa t gen konpòteman sa a, se t ap yon match difisil wi. M pa kwè sa. 27 desanm, sikolojikman. Pandan Martelly te sou pouvwa a? Non, jan bagay la pase a, gen de kou ki 27 desanm li t ap difisil. Misye gaspiye chans li. Bon, gade, bon, bon, se jodi a misye resi wè ke nèg Jérémie yo pa t annafè avèk li. Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ban m di w bagay, Gabriel. Ou pa ka di m sa. Se yon sèl kout kle ki te genyen. Yon sèl kout kle. Jovenel eksplike nou. Se retire yo retire, chiriji yo fè, wi. Yo retire ki fè l pa pase premye tou. E li ki vin di nou sa la. Li te fin pase an premye tou. E Martelly kreten tou, ki fè Martelly pa fè yon sèl kout kle a. Non, li pa bon. Yon sèl kout kle a. Si nou vle konstwi yon demokrasi, li pa bon. Sa k ap fèt la, li pa bon. Men mentnan, m pa kwè se altènativ yo pwopoze la k ap bay solisyon. Se yon solisyon de lon tèm nou gen la. Nan eta ke peyi Dayiti la kòm klase kòm eta fayi, nou pa gen enstitisyon ki pou ba w yon eleksyon trè akseptab. Donk se etap pa etap. Rekòmandasyon ki fèt yo, ni nan premye rapò premyè komisyon, ni nan dezyèm, rekòmandasyon teknik yo trè bon. Se konklizyon politik yo ki pa bon, men rekòmandasyon teknik yo, se sa tout moun fè. Men kounye a, kilè pou reyalize l? Se pwojte pou w pwojte nan pli pwochèn eleksyon an, pou fè premye amelyorasyon, premye koreksyon yo. Se konsa l pral fèt. Alò, se kòmsi m ta di w kounye a nèg politisyen ap montre ke se jodi a nou kapab fè yon eleksyon ideyal. Mesye, si al evalye, bon, si yo evalye lekòl nan peyi sa a, menm si yo evalye l avèk estanda dominiken, tout lekòl ap fèmen. E sa k fayit la, wi. Sa w pwopoze kounye a, Gabriel, pou n fini? M pwopoze de bagay. M pwopoze oubyen ou fè eleksyon a la va vit ke avèk de kandida yo. Jude Jovenel? Jude Jovenel. Oubyen? E ke moun ki pa vle Jovenel yo, yo gonfle dèyè Jude, m panse se de bòn gè. La dezyèm choz ki vrèman, ki ta kòrèk, sa se ma pozisyon pèsonèl. Ke sosyete sivil la òganize l jodi a, an tèm de tranzisyon, paske nenpòt moun ki monte la, se tranzisyon an li pral fè. Men ke yo bay yon pwogram de tranzisyon. E ke nan prezidan k ap sòti venkè la, kandida k ap sòti venkè la, li pran angajman depi byen avan pou l aplike pwogram sa a. Se pa yon pwogram de son pati, non, oubyen de son regwoupman politik. Sètadi ke jodi a, se nou ki nan pwoblèm. Ke la klas politik, sosyete sivil la mete ansanm, nou di men sa Ayiti bezwen pou l sòti. E ke gen angajman ki fèt, ki pran, kèlkeswa kandida ki arive a, mentnan se pwogram sa a li pral aplike. M panse se sa jodi a pou n ta fè. Hein? E eleksyon k pral fèt yo tou, ke nou tout, nou dan la pli grann vijilans pou l pase relativman byen. M gen yon dènye kesyon, Gabriel, eskize m. Vrèman dènye kesyon, paske ou konnen mwen, m toujou ale Okay, e sitou m konn ale. Lòt semèn w ap Okay, nan envestiti la? M ap vini, m ap vini. Men m te vle di w, m te konnen te gen yon pakèt pwojè. Wout kay Jeremi, te gen pwojè Île-à-Vache sou Mateli, e gen pwojè wout Kanperen, e te gen pwojè ayewopò a. E gen lòt ti pwojè ankò ki pase mal. Ki pase mal. Mentnan, sa k pase menm pou kòb yo, lajan sa yo? Sa k rive? Èske yo disparèt sou Bon, m poko kapab di w sa, m poko enstale, m poko gen dosye. Alò, fin enstale, ba yo p ap ka. Men m te resevwa yon fim ki te responsab pwojè kay Jano a. Epi te gen yon sòt de mache yo konstwi. Okontrè, se senatè Hervé Fourcand ki te fè m rankontre l. Epi mwen di l sa m tande nan lari a. E kòm m poko pran chaj, m pa kapab di l ofisyèlman pozisyon pa m. La sèl choz m te di fim nan, ke pèp la pa pèdi kòb li a. Pe sa yo ban m kòm mache a, sa yo ba Okay kòm mache a, mentnan, se yon bagay ki chokan. Donk, m di, lè m fin enstale, se de dosye ke m ba l pran an priyorite, ke pèp la pa pèdi kòb la. E tout, pa egzanp, si w al Okay, lè w vin Okay, ou scoop pral konstate, gen ti amenajman yo fè sou waf Okay la, ki pou pèmèt ke moun ki pale Lavach, men sa yo fè a, 14 milyon goud. 14, wi, kote. Men 14 milyon goud la, mwen kontakte prèske tout enjenyè Okay. Yo di m pa gen travay 5 milyon goud ki fèt la. Donk sa vle di, mwen menm m pral konstitiye dosye, epi gen de moun k ap pran kòd. Nan jiridiksyon pa m nan, nèg k ap pran kòb depi kòb pèp la pase mal. Men ayewopò a. Non, nou pa, ayewopò a, nou pral. Men Île-à-Vache, se pa de lajan m tande. Wi, wi, tout, bon, Île-à-Vache pa sou kont mwen. Wi, men kanmenm. Nou nan entèkominalite. Egzakteman. Entèkominalite, paske nou gen 18 komin ki pral travay ansanm pou nou wè kòman bagay sa yo te pase. Paske m wè madam touris la, Stéphanie Balmy, li genlè te fè anpil envestisman nan Île-à-Vache. Non, men bagay sa yo pral eklèsi. Fòk yo eklèsi. Ou konprann? Sa k fè nou pral byen ankadre nou, ou konprann, avèk dè avoka, dè jiris pou nou fè le bon pa. Men bagay sa yo pa kab kontinye. E pou konkli nèt, Danton, èske ou panse se Privert ki ba l lòd ou di mwens se sa k pase? Danton pa pran lòd nan men Privert. M pa kwè sa. Alò, Danton, se Danton. Wi, paske ou pa t nan palman avè l. Non, tout sa w wè Danton fè yo, se Danton. Pwoblèm ki gen, gen de, ou soulve youn la, kesyon de pwosedi. Pwosedi, wi. Men, ou sot bay repons lan. Pwosedi la, se paske ou pa nan etap revolisyonè. Men si se te moun de byen ki te pran pouvwa la, pa gen tout bagay sa yo, non. Non, men se sa la revolisyon. Egzat. Ou konprann? Kounye a, aprè, ou pral vin, men, kòman ou vle kòmsi m ta di w gen de moun m wè k o palè, epi mentnan se menm moun sa yo k ap kòmandite arestasyon oubyen yon seri de moun. Non, e pa vre. Yo p ap dakò. Yo p ap dakò, non.